Bonjou, bonswa tout fanatik nou yo. N ap mande pou pataje videyo sa dirèkteman pou ou menm ki ta renmen vin Brezil ki deja apwouve nan pwogram nou la. Sa fè 1. E pou ou menm osi ki deja gen viza nan men w ki ta vle vin Brezil. Pwochen vòl nou pral gen la 30 mwa sa pou moun ki deja gen viza nan men yo. Dakò? E nou gen vòl nou ki pa gen plas ankò k ap fèt 19 mwa jen an. E pwochen an pral fèt 30 mwa sa. Depi ke ou gen viza nan men w, ou kapab rantre an kontak avè nou la depi kounye a nan +55 15 99 14 9 21 03. Dakò, se nan nimewo sa n ap kapab rantre an kontak avè m dirèkteman pou vòl pou moun ki gen viza. Kounya, si ou menm ou deja apwouve nan pwogram nou la, e ou ta vle ke nou rantre nan pwosè pou ou, pou ke ou kapab vini Brezil san viza, lè sa ou kapab rantre an kontak avè nou depi kounya nan nimewo sa ki se +55 15 99 14 2 0 9 32. +55 15 99 14 2 0 e 2 0 9 32. Dakò, se ke se nan nimewo sa pou rantre an kontak avè nou. Paske n ap monte yon lis, jan ke n te fè videyo sou sa, n ap monte yon lis kote ke nan lis sa, n ap pran yon avoka, avoka sa ap solisite yon otorizasyon de vwayaj pou chak grenn moun sa yo ki deja apwouve nan pwogram nou la, pou ke yo kapab vini Brezil avèk otorizasyon de vwayaj sa. Se ke se sa, m swete ke tout moun konnen ke nan Max Agency nou la pou nou ede tout moun. Dakò? E pou moun ki ap pale nou de vòl, e pou yo ta vini totalman san viza legalman. Totalman san viza, ou pa t gen nan kenn viza ditou, lè sa ou pa ka vini Brezil legalman san viza. Men pa kont, pi devan, pi devan, nou deja eseye ap fè demann sa, demann viza Bolivi, pou ke nou kapab fè moun yo antre Bolivi, pi de Bolivi, pou moun nan rantre Brezil san pwoblèm. Dakò, se sa. Sonje ke nan Max Agency n ap toujou pote bòn enfòmasyon pou ou menm ki bezwen enfòmasyon. E anplis toujou, sonje ke nan Max Agency nou fè transfè. Transfè, e ou kapab toujou antre an kontak avè nou nan menm nimewo ke nou te bay avan, nimewo ke nou pale avè nou pou ke nou fè transfè pou ou. Dakò?